Fanmi m yo, fanmi m yo, fanmi m yo, fanmi m, zanmi mwen, kòlèg mwen, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen salye nou. Mwen di bonjou ou bonswa. Nou salye tout moun k ap koute n sou kat kwen tè a. Mwen salye nou tout. Mwen di kwasenbo, jodi a se lendi, nou konnen nou di kwasenbo, kwa lakwa, kwa dèyè kwa, sa k fè nou di kwasenbo, nou pale de la famille Guédé, nou pale de jou mò dans le vodou haïtien, nou retire lendi kòm jou mò, e se sa k fè nou di kwasenbo pou mò yo, nou di ayibobo pou lwa yo. Mwen salye nou tout nèt alawonnbadè, tout moun ki toujou patisipe ansanm avèk mwen lè n ap fè live. Mwen salye nou tout, nou tout ki deja pran telefòn nou pou nou swiv mwen sou ti ekran nou. Kote aswè a nou pral pale de jete kafe. Nou konnen chak lendi, jou mò, yo toujou ap jete kafe nan tout bitasyon, nan tout demanbre, nan tout lakou, devan ogatwa, devan tab, e devan badji a, anndan krich, anndan kanari, yo toujou ap jete kafe. Nou toujou wè sa nan jou mò. Lè nou di jou mò, nou gentan wè se jou Papa Loko osi, paske nou konnen se Papa Loko ki fè travès entre le monde visible et le monde invisible. Sa se travay Papa Loko, sa se jou Govi osi. Se jou w al rele mò nan Govi, se pa jou ki w al rele lwa nan Govi. Jou lendi, e nan vodou ayisyen. Sa se tradisyon nou anndan le vodou ayisyen. Nou deja abitye avèk vizaj la, se Maître Kalfou, Janbe Malè, PDG sosyete An Nou Rasanble. Yon sosyete ki pral genyen 2 zan. 2 zan n ap batay sou rezo sosyo, nou di lwa yo avèk ansèt nou yo mèsi. E jodi a nou sou tèren an, e n ap fè travay lwa yo nan respè yonn pou lòt. E paske jodi a nou bezwen yon inite, yon inite. Jodi a ke nou bezwen yon sèl vodou avèk tout vodouyizan pwatikan yo. Jodi a nou bezwen yon sèl vodou. Jodi a ke nou pa di ke nou se asogwe, lòt la se plim, nou p ap melanje avèk plim, nou p ap melanje avèk makout, e makousen ou makout, e nou bezwen yon sèl vodou. Sonje chak fwa ke m toujou di nou sa, lè m pran kamera mwen pou nou gade m sou ti ekran telefòn, e pou m di nou, se yon sèl kaptenn ki te mennen nou vini sou ti bout zile sa a, e se yon sèl kaptenn k ap mennen nou tounen ba Ogou Balèdjo. Sètadi, menm si genyen asogwe, genyen danti, nou la pou yon sèl rezon, an nou mete tèt nou ansanm, an nou fè inite, an nou kontinye pataje e sa ke nou genyen e nan sèvo nou, sa ke Mèt Danbala Wèdo, ki se Dieu de la connaisseur, ba nou pou nou pataje a sila yo ki manke konprann le vodou ayisyen. Se sa k fè ke yo mete nou la kòm asogwe, se sa k fè ke nou inisye. Si nou inisye, se pou nou ka pale avèk timoun yo ki poko inisye yo, pou nou fòme yo, tout sa. An nou kòmanse di ke se travay la, e li bezwen, nou toujou di ke fòk gen lajan pou lèv la mache, men nou pa kab mache vè materyalis paske twòp, paske n ap fè espirityalite. Nou konnen sa trè byen, e pa gen pèsonn ki gen laverite dans le vodou haïtien, men n ap fwote fwon nou ansanm pou limyè a ka blayi. E se sa k fè anndan sosyete an nou rasanble, nou di, par la lumière, nous verrons la lumière. Fanmi m yo, nou pral pale de jete kafe. Jete kafe. Nou konnen sa. Anpil, nou wè anpil moun, anpil vodouyizan pwatikan ap jete kafe, de menm osi jete kleren, jete dlo. Men, m pral pale de jete kafe a. Poukisa nou jete kafe? Nan tout lakou, nan tout demanbre, nan tout bitasyon, devan peristil, devan badji a, devan ogatwa, devan tab la, nou toujou ap jete kafe. Kafe dous, kafe amè. Je m'excuse. Nou jete kafe, se pou mò yo. Pa vre? Nou jete kafe, se pou mò yo. E sa k mò yo, se nou menm ki t ap viv sou tè a, epi nou travèse, nou desann anba dlo, aprè 1 an 1 jou pou nou retounen, pou nou al retounen sou tè a. Se sa k fè, dans le vodou haïtien, nou pale de la renaissance. Se uityèm kòmandman d'Afrique, li di, les morts ne sont pas morts. Se sa k fè ke anndan le vodou ayisyen, nou pa selebre lamò, nou selebre lavi. Dans le vodou haïtien, nou selebre lavi, paske moun ki travèse yo, yo retounen vin jwenn nou kòm gad. Men tradisyon ayisyen an, nou leve, nou jwenn granmè nou gen yon grèg nan men li pou l koule kafe a. Avan l bay tout moun, li jete twa ti gout kafe nan chak wòch kote ki te kenbe bonm sa ki t ap koule kafe a. Li jete twa ti gout. Yon ti gout nan chak wòch. De menm osi, li jete nan pòt lakou a, li jete devan pòt la, devan baryè a, li kontinye ap jete kafe. E lè l ap jete kafe konsa, e nou konnen se yon tradisyon, e menm nan peyi Sent Lisi, ki se peyi ki fè pati kreyòl osi, e yo jete kafe pou mò yo Sent Lisi tou, nou konnen se yon peyi ki pale kreyòl, e tout moun, tout moun, tout kreyòl konnen tradisyon sa, jete kafe, jete kafe. Men gen de moun ki konnen li konnen jete kafe, men l pa konnen pou ki rezon. Men èske vrèman se sèl kafe nou gen dwa jete jou lendi? Se la nou pral rete. Si nou jete kafe pou mò yo, sètadi se nou menm ki t ap viv, se pa vre, e ki travèse, ki nou jete kafe pou ansèt nou yo. Tradisyon sa a, li soti byen lwen. Nou konnen gen anpil granmoun nan demanbre yo ki te renmen kafe. Èske se sèl kafe ke nou ka jete jou lendi? E mwen menm Mèt Kalfou, mwen di non, se pa sèl kafe nwa pou nou jete jou lendi. Paske si tradisyon an, mès la, koutim nan, se jete kafe a, se pou lè mò ke nou jete l, ebyen, gen de mò ki pa bwè kafe nwa, se kafe a lèt li bwè. Gen de mò ki pa bwè kafe nwa, se kafe a lèt. Gen de mò ki pa bwè ni kafe nwa, ni kafe ak lèt, se freskawo ke yo bwè. Oke, nou te gen yon freskawo nan fèy bannann ke ansyen yo te konnen. Se sa k fè jou lendi, se pa sèl kafe nwa pou nou jete, sèvant, sèvitè e pwatikan vodou. Se pou nou fè ni kafe nwa, ni kafe a lèt, ni freskawo, sa nou rele chakola, chokola, Ayiti, ki te mare nan fèy bannann, tou sa nou konnen. Paske lwa yo pa janm dakò avèk pwodui chimik. Se poutèt rezon nou konnen gen anpil moun k ap fè vodou. Se nan peyi etranje ki ap fè vodou, yo pa ka jwenn kafe natirèl la vrèman. Men lwa yo pa sèvi avèk pwodui chimik. Sa se yonn. Dezyèmman osi, se pwodui natirèl la ki idantifye ki moun ou ye. Se menm jan chinwa a, kenenpòt kote l rive, li toujou manje avèk tibwa. Tibwa li menm li idantifye chinwa a ki nasyonalite k ap manje la. Paske depi yon moun wè se de tibwa moun nan kenbe, y ap di, a, moun sa sanble se yon chinwa li ye. Oubyen ke li te an Chin, oubyen gen yon chinwa ki te ba l yon fòmasyon kòman pou l metrize de tibwa. Èske nou konprann? De menm osi, nou menm tou, nou menm Ayisyen, si yon moun wè nou gen yon gode kafe nan men nou, n ap jete agoch adwat, moun nan ap di sa s on kreyòl. Paske tout peyi ki pale kreyòl yo, yo konn tradisyon jete kafe a. Men fanmi m yo, se pa sèl kafe nwa pou nou jete jou lendi. Se pa sèl kafe nwa. Paske nou gen anpil ansèt nou yo ki pa bwè kafe nwa, ki bwè kafe ak lèt. Moun ki bwè kafe ak lèt yo, lè w jete kafe nwa, yo pa resevwa. Se sa k fè jete kafe a, li gen yon mo ke pou di lè w ap jete kafe nwa. E se sa k fè, jou lendi, n ap prepare ni kafe nwa, n ap prepare ni kafe a lèt, e n ap prepare ni chokola. N ap prepare gode dlo, e n ap prepare tafya osi. Paske se ansèt nou yo, zansèt nou yo ke nou pral jete bwason pou yo, ebyen fòk nou gen tout sa yo, paske gen de moun pa bwè kafe nwa, se kafe a lèt yo bwè. E lè w ap jete kafe a, wi, li genyen de twa mo pou di. E granmoun yo nan demanbre yo te konn di de twa mo. Yo te konn pale avèk ansyen yo konsa yo menm. Paske lè w ap jete kafe nwa, se pou di ke m ap jete kafe nwa sa a pou tout moun, pou tout mò bò manman mwen e ki bwè kafe nwa, pou tout mò bò papa mwen ki bwè kafe nwa. Lè sa a, tout mò ki bwè kafe nwa, e se yo menm k ap resevwa. Paske lè w pale avèk monn envizib la, ou pa konn konbyen moun ki antoure w. Se rezon sa ki fè ke m toujou di ke lè m ap fè ti bout videyo sa ansanm avèk nou, fòk nou pataje l avèk fanmi nou, avèk zanmi nou, avèk frè nou, sè nou, paske tout tan li rive pi lwen, se tout tan ke n ap ini nou, tout tan ke n ap blayi konesans lan ansanm. W ap jete kafe nwa a, E poukisa ou jete l? E kafe nwa se nan mouda pyebwa, ou jete kafe nwa a nan mouda pyebwa, ou jete l devan gwo wòch la, ou jete l nan tè a, ou jete l anndan badji a. Lè w jete l nan tè a, e ou konnen nou menm lòm, nou soti nan tè a e n ap tounen avèk, n ap tounen nan tè a. Paske lè kafe a tonbe sou tè a, li fè yon kontak avèk monn envizib la, e monn envizib la ki se ansèt nou yo, zansèt nou yo, fanmi nou yo ki travèse, e ki tounen anba tè, e lè kafe sa tonbe nan tè a, ebyen li fè yon efè sou yo, gon kontak ki fèt. E lè nou kenbe kafe nwa, se pou nou di ke m ap jete kafe nwa sa pou tout mò ni bò manman mwen, ni bò papa mwen ki antoure m la, ki bwè kafe nwa. De menm osi pou kafe alèt la, De menm osi lè w ap jete tafya, paske gen de moun ki te gen nan fanmi an ki pa bwè tafya. E m ap jete kout tafya sa a, e se pou tout moun ki bwè tafya. Pou tout moun ki bwè tafya, m ap jete kout tafya sa a. E lè w ap jete l nan mouda pyebwa, paske bwa a li gen yon vi ladan l, e depi gen kote gen vi, gen yon nanm e ki egziste ladan l osi. E sonje ke e chak, nou chak ki sou tè a, nou adapte avèk yon bèt e nou adapte avèk yon pyebwa. Se sa k fè pyebwa yo, yo se repozwa lwa yo, lwa yo vibre ladan yo paske yo menm yo genyen e lavi ladan yo. Lè w ap jete dlo a, mwen jete 3 ti gout dlo, se pou tout mò ki anba dlo ki poko moute. E tout mò ki swaf, mò abandone, mò esklav, paske gen de mò ki sou dominasyon. Fòk nou konnen gen de mò ki sou dominasyon, li pa resevwa yon mò natirèl, se yon mò sinatirèl, li sou yon dominasyon yon moun. E sa ke nou te ka pale de zonbifikasyon. E lè moun nan se yon zonbi, li sou yon dominasyon yon mèt ke li pa genyen e pouvwa, e gen de mò tou ki pa chante libera, e gen de mò ki yo nan espas ke yo te antere yo. Espas sa li pa, e yo pa sèvi avè l ankò kòm simityè, li vin rele simityè abandone, ebyen mò sa vin yon mò abandone. Se sa k fè ke nou di, e Jean Jacques Dessalines se yon mò abandone nan yon simityè abandone ki pa jwenn libera. E Boukman se yon mò abandone nan yon simityè abandone ki pa jwenn libera, de menm pou lòt, e lòt sila yo, lòt sila yo ki kite eritaj sa pou nou. Jodi a, m kwè ke si nou chante libera pou granpapa nou, pou papa nou, ebyen l ap mande tou pou nou tout nèt vodouyizan, pou nou ta mete ansanm, pou nou fè yon gran libera pou nou chante pou Jean Jacques Dessalines, ki se anperè peyi Dayiti. Sa se devwa tout anperè yo ki se gran anperè nan peyi a. E m panse ke tout vodouyizan yo fòk nou met tèt nou ansanm pou nou chante yon gwo libera, yon gwo libera pou ansèt nou yo, pou zansèt nou yo ki travèse. Paske yo nan yon simityè abandone, yo se mò abandone nan yon simityè abandone. M panse ke li enpòtan, li enpòtan. Jodi a, ankò mwen menm, mwen bat anpil bravo, mwen di kwasenbo, mwen di ayibobo, e pou tout vodouyizan ki te pran lari vandredi a, ki t ap manifeste de sa ki pa fè yo byen avèk le prezidan d'Ayiti, ki se Jovenel, ki te di yon koze. E sa li enpòtan, e n ap mande tou, e pou bagay la fèt pi byen, men m panse se de jou an jou, n ap korije, n ap jete sa ki pa bon, n ap pran sa ki bon. Ebyen, fanmi m yo, li enpòtan lè n ap jete kafe a, e pou nou pale avèk ansèt nou yo, avèk zansèt nou yo. Se pa sèl kafe nwa yo jete jou lendi. Se pa sèl kafe nwa yo jete jou lendi. Lè nou rive kote ki gen govi, yo pral rele mò pou nou. E fouti zòn Latibonit, nou menm nou se moun Latibonit, ebyen, yo toujou mande w yon moso pen epi kafe nwa. Yo toujou mande w moso pen, kafe nwa. Kafe nwa sa a, yo pran moso pen an, yo ouvri l devan bawon moun nan genyen an, epi li vide kafe nwa, li vide kleren, li vide dlo. Men moun nan, li gen yon bagay ke l di. Se sa k fè ke nou menm anndan badji nou, devan ogatwa a, nan bitasyon an, nan lakou a, nan demanbre a, lè n ap fè, n ap prepare brason pou mò yo, ebyen, li enpòtan anpil pou nou mete kafe nwa, pou nou mete kafe alèt, pou nou mete chokola osi. Paske gen de moun ki pa bwè kafe alèt, se kafe nwa, gen de moun se pa kafe nwa, se kafe alèt, gen de moun se chokola osi, yo pa bwè ni kafe nwa, ni kafe alèt. Ebyen, se sa k fè ke jodi a, se avèk anpil plezi pou nou pataje konesans sa ansanm avèk ou. Nou konnen lè nou bezwen kominike avèk mò yo, avèk ansèt nou yo, se lwil maskreti, paske se lwil sa ke yo te konnen. Se lwil maskreti, se avè l ke pou kominike avèk yon ansyen mò. E kòman nou kapab kominike avèk mò yo? Sa se yon gwo bagay ke mwen genyen pou m wè ansanm avèk nou, kòman pou nou kominike avèk mò yo. E lè nou gen kominikasyon ansanm avèk mò yo, nou gen yon fòs ki lakay nou, paske mò yo, yo vin tounen gad pou nou, yo vin tounen yon pwotektè pou nou, paske yo pwoteje nou anpil. Se rezon sa ki fè ke li toujou bon lè yon pitit chante libera e pou manman l, pou papa l, pou grann li, pou ansèt li yo, paske libera rann mò a lib. Se sa k fè yo rele l libera. Men m t ap tande yon konfrè m ki te di ke li pa posib y ap chante libera pou mò, se bagay katolik. Non, se pa vrè. Libera se pa bagay katolik. Non, li pa bagay katolik. Libera se yon bagay vodou. Vodou. Se lè ke ou chante priyè, se lè ou fè priyè, e ou vin fè apèl avèk senkretism. E lè w ap chante yon libera pou yon ansèt ou ki travèse, si l te fè pati katolik, wi fòk ou chache yon pè savann. Paske li konnen mès katolik, li abitye avè l, li abitye avèk Je vous salue Marie, li abitye avèk, jan yo ka di, Jésus mon sauveur, envoyé les armées, patati patata. Tout sa yo, li abitye avè yo anndan legliz katolik, e li abitye avèk Je vous salue Maria, li abitye avèk litanie de Sainte Anne. Ebyen se sa k fè si moun nan te fè pati senkretism, w ap chante libera pou li, ou sipoze rele yon pè savann pou yo fè priyè, pou yo chante mès, aprè sa pou w al tonbe nan libera. Gen yon gran diferans ant chante mès pou lèmò e libera. Libera se yon bagay ki pèsonèl e avèk yon mò dirèkteman, e men chante mès, ou ka chante yon mès pou plizyè mò, pou plizyè mò, men ou pa ka fè yon grenn libera pou plizyè mò. Ou wè, libera, w ap libere yon moun dirèkteman. Libera a li menm, li fèt nan simetyè, depi w ap chante libera, li pa ka fèt lòt kote, libera pa konn fèt anba peristil, li pa konn fèt anndan badji, li pa konn fèt nan lakou, libera fèt nan simetyè. Men priyè, mès li fèt nan lakou, li fèt anba peristil pou moun ki fè senkretism, li fèt anndan kay. Ou wè se trè diferan ant mès katolik e libera. Libera li rann mò a lib si e sèlman si mò a li menm li te mouri sou dominasyon. Men si moun nan rete, li granmoun, li mouri, kounye a w ap jan w pral chante, ou p ap chante libera non, sa pral rele gran priyè pou lè mò. Sa pral rele gran priyè. Gran priyè a, se ansyen granpapa m, oubyen ansyen granpapa a, li mouri, epi lè li mouri, se konsa lwa rete, li travèse avè li, se pa moun ki tiye l. Moun sa a w al chante yon gran priyè kote ke li te gen dwa gen yon bèf pou l te bay lwa a, oubyen yon kabrit, oubyen yon bagay kèlkonk, e pitit yo vin chante yon gran priyè, e nan gran priyè sa a ke ou tou dekwafe li, ou tou dekwafe li, paske si l al avèk tout kwafi ou pa t dekwafe li, ou tou dekwafe li, sa rele li menm gran priyè. Nou chante libera pou mò, e pou mò ki sou dominasyon. Paske nou konnen gen anpil mò sou dominasyon, mò sa yo, lè Sen Moyiz, sa nou rele Sen Moyiz li vini nan simetyè, e sa ke nou ka fè apèl pou moun ki fè senkretism, li rele devan lakwa. Pou moun ki pa fè senkretism, lè Sen Moyiz oubyen devan lakwa bay kaptenn Imamou mò a, ebyen kaptenn Imamou desann avè l, ba Ogou Balendjo tèt li, li met tèt li atè epi de men l mare. E sa se mò ki sou dominasyon, sa nou ka rele zonbifikasyon. E men mò ki travèse, se pa sa, li pa ale tèt li atè, yo pa mare men l osi, li sèlman fè vwayaj la, Ogou Balendjo, eskiz mwa, kaptenn Imamou ale ansanm avè l, ba Ogou Balendjo. Ebyen fanmi m yo, se pa sèl kafe nwa pou nou prepare, fòk nou prepare kafe a lèt tou, paske gen mò ki bwè kafe a lèt, ki pa bwè kafe nwa, e konsa tou nou prepare chokola. Men pifò moun konnen nan tradisyon an, se kafe nwa chak lendi lè n ap jete tafya avèk dlo. Ebyen se yon ti koze konsa Mèt Kalfou Janbe Malè, ki se PDG sosyete An Nou Asanble, t ap pataje ansanm avèk ou. Ou menm ankò ki ta bezwen fè pati sosyete An Nou Asanble, e se yon enskripsyon gratwit, e nou pataje konesans nou gratwit, e pèsonn pa gen laverite, men n ap fwote fwon nou ansanm, ti sa mwen gen nan dyakout mwen, mwen di w li, ti sa w gen nan dyakout ou, ou di m li, epi se konsa ke n ap wè verite a, n ap pral konprann sa ki lespri di. di mèt, e sa ki lespri di Damballah Wedou, ke nou konnen ki se Dieu de la connaissance, mèt Damballah Wedou. Mèsi a chacun de nous, ke nou konnen chak fanmi yo gen yon Damballah. Jodi a se Damballah Sen Moyiz ki gen pouvwa paske li fè pati mò, se li menm ki chita devan simetyè, sa nou rele devan lakwa. E yon kwa epi ki gen yon sèpan ladan l ki gen ti takte nwa. Chak fanmi lwa gen yon Damballah. Chak fanmi lwa gen yon Damballah. Damballah Laflanbo, li fè pati Petwo, n ap gen pou nou wè tout sa yo. Mèsi a chacun de nous, Damballah k ap file jodi a la, se pou moun ki fè senkretism yo, se Damballah Sen Moyiz. Mèt Kalfou, Janbe Malè, PDG Sosyete An Nou Asanble. Si gen plis kesyon, kite li anba pòs la, n ap reponn yo a la mezi ke nou kapab si nou genyen repons lan. Ou menm ki ta anvi patisipe ansanm avèk nou anndan sosyete An Nou Asanble, pòt la ouvri, nou ouvri, gran ouvri, tout moun ki te fè pati sosyete An Nou Asanble ki ale e ki ta renmen retounen, pòt la ouvri, paske travay la se yon travay dansanb, san egoyis, san jalouzi, an nou jete sa yo, sa yo p ap kite, sa yo p ap fè nou mache byen. Gen anpil moun ki te kite sosyete An Nou Asanble, anpil ansyen ki t ap travay avèk nou anpil, pòt la ouvri, e paske se yon travay vodou, se yon travay ansanm, e avèk prensip. Je m'excuse, avèk prensip, avèk prensip. E mèsi, mèsi a chacun de nous. Nou pral gen 2 zan, sosyete An Nou Asanble pral gen 2 zan. E 2 zan batay, se pa 2 zan ke n ap batay pou nou mete, pou nou bay yon limyè ke Madan Lenba ba nou, pou nou pataje avèk tout fanmi yo. E m panse ke se nan moman sa a ke pou nou reyini nou ansanm, se pa moman ke pou nou divize, men premye bagay ke nou bezwen lakay nou, nou menm vodouyizan, se prensip. Fòk nou gen prensip epi respè yonn pou lòt. E paske vodouyizan an, li atake frè l anpil, li denigre frè l anpil, di frè l se pa li k oungan, se pa li k manbo, se li k oungan, se li k manbo, se li konn ap fè pran 15 mil, 40 mil, 100 mil dola, se li k gen anpil pitit fèy. Jodi a, chak moun gen yon bagay ke y ap regle dan le vodou. Chak moun resevwa yon don dan le vodou ayisyen. Mwen menm, don pa m lan gen dwa se fòmasyon ke m ka fè, e li pa pou kouche kanzo. Paske mwen pa konn kouche moun kanzo. Pou tout moun k ap mande si m konn kouche moun kanzo, non, m pa konn anyen nan kanzo, nan kouche kanzo. M pa konn bay moun ason. Mwen redi sa ankò, mwen pa konn bay moun ason, mwen se yon ougan danti, mwen pa konn bay moun ason, mwen pa konn anyen, absoliman rien ditou. Se sof ke nou genyen konesans, nou konnen kisa ki ason, nou konnen kisa ki papa louko, paske nou se timoun Latibonit, se la louko pran nesans, se la govi pran nesans, se la rele mò pran nesans, e dan le vodou ayisyen. Ebyen, fanmi m yo, mwen pa konn bay ason, gen anpil moun k ap rele m si m konn bay ason. Non, mwen pa konn bay ason, mwen pa ougan asogwe. Mwen pa ougan asogwe, mwen pa konn bay ason. Mèsi a chacun de nous, mèsi, mèsi ankò. Lè n ap kominike avèk mò yo, pran lwil maskreti, mete li nan yon pozon isi, si nou jwenn pozon isi a, mete yon gode dlo, epi mete manje ou te konnen mò a renmen, si sèlman si ou te konnen manje mò a renmen. Si w pa konnen manje mò a renmen, epi mò a poko moute e sòti anba dlo, w ap mete yon gode vid, epi w ap limen balèn nan, w ap mete l nan mitan gode a, w ap fè l kanpe nan mitan gode a, epi w ap vide dlo. Men dlo a ap rive nan mwatye gode a. Pandan balèn nan li menm l ap limen, li pral rive nan mezi dlo a. Kounye a l pral etèn, ebyen kontak la pral fèt kote mò sa li menm li anba dlo a, li pral santi gon pitit li k ap rele l. Èske w la? Men w ap toujou genyen lwil maskreti a, swa w mete l nan yon ti asyèt oubyen nan yon moso zowen isi, ok, ou pran yon ti koton epi ou sinyale l kat pwent, ou pale avè mò a nan lwil maskreti a. Si w gen rad mò a tou, ou plwaye rad mò a, ou mete bò kote w. Sa se yon kontak espirityèl, men atansyon, li gen de fason ladan l. Entèpelasyon sa, li vizib, li envizib. Sa pral depan de ou menm e sa pral depan de kapasite w. Premye bagay ke w ap fè, w ap pran yon farin ginen. Si se yon ansyen mò, w ap pran farin ginen oubyen ou pran farin mayi. Ok, farin ginen oubyen farin mayi. Si se yon ansyen mò. Men si se yon moun ki te konnen farin frans, ou ka fè l avèk farin frans. W ap trase yon sèk, ok, sètadi yon gwo wonn, an nou bay li nan tèm pi ba pou tout moun konprann, w ap trase yon gwo wonn, epi w ap fè yon kwa nan mitan l. Lè w fè kwa nan mitan l, pa kite pwent kwa a tonbe deyò. Anndan wonn nan, kwa ap ret anndan wonn nan, kounye a w ap pral vin genyen 4 ti kare. 2 ti kare anlè, 2 ti kare anba. Èske w la, mon frère? Ma sœur, èske w la osi? Kounye a, nan 2 ti kare anlè yo, la, w ap mete manje a oubyen rad la, sa mò a te renmen si w konnen, epi gode dlo a avèk balèn nan anndan gode dlo a, si sèlman si mò a poko moute. Si mò a poko moute. Si mò a moute, ou p ap bezwen mete balèn nan anndan, w ap mete l bò gode a. Kote w mete manje a, nan ti kare kote w mete manje a, oubyen rad la, e si w pa konnen, si w pa gen ni rad, ou pa konn ni manje, w ap ekri non mò a nan plasman sa. Kounye a lè w rive nan 2 ti kare anba yo, w ap mete mèch lwil maskreti a, epi w ap mete non w nan lòt ti kare a, sètadi pou mò a konnen ki pitit k ap rele l. Se mèt kalfou, janbe malè, epi w ap kouche atè pou wè si w ka fè yon kontak avèk ansyen yo, paske yo gen anpil sekrè. Se konsa nou pataje l, si gen erè, fanmi mwen ou konnen de plis, pataje avèk nou anba pòs la, epi se konsa limyè a ap blayi. Pa la lumière que nous verrons la lumière. Mèt Kalfou, Janbe Malè, PDG, Sosyete An Nou Rasanble. Mèsi a chacun de nous, ke lapè ginen an sou nou tout. Mwen renmen nou tout, nou tout se yon sèl, nou se Ayisyen, nou se kreyòl, nou pale menm lang, nou se yon sèl moun. Gen konfyans nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Gen yon bagay oungan pa ka regle l pou ou, manbo pa ka regle l pou ou, se ou ka regle l a tèt pa w, a fòs pa w. Sa pale de la force vitale en soi. Fòk ou devlope chakra ou, paske ou fè pati de Danbala. Danbala nan lavi ou, Danbala nan do ou, li plase nan kolòn vètebral ou. Se ou menm ki pou devlope fòs ou, kapasite w. Pandan mèt la ak metrès la ap pale avè w, ou menm osi fòk ou devlope kapasite w, paske se sa ke yo te montre li lè nou t ap fè taekwondo, paske nou fè taekwondo nou menm, lè mèt la t ap fòme nou, ap montre nou de kou anndan taekwondo nan karate, enben li, lè nou rive lakay nou, se nou menm ki kòmanse ap fè de teknik pa nou, epi n ap konbine teknik yo. Se de menm jan avèk ou menm, oungan manbo a fin trase papye a pou ou, pou mete anba tèt ou, ou menm fòk ou konbine papye a, fòk ou mete w an eta de pwòpte pou resevwa kontak la osi. Paske gen dèfwa, oungan ak manbo a konn mete l nan eta, moun nan k ap resevwa lwa yo pa mete li an eta. Ebyen, li mande ke an nou chache mete plis espirityalite paske nou pèdi l nan le vodou ayisyen. E pa bliye, e travay ou fè pou 50 000 dola a, ou ka fè l pou 50 goud. Sa ki fèt pou 50 goud la, ou ka fè l pou 50 000 dola. Se lavi vodou, se lavi ginen yo, se konsa ginen yo ye, ginen yo di jete pou ranmase, pèsonn pa gen laverite, men n ap pataje yo ansanm, ansanm, ansanm nan respè youn pou lòt. Nou tout ki la a, nou se koupab, e pa gen pèsonn ki pa koupab, nou tout koupab, men n ap toujou mande lwa yo padon pou sa nou fè, pa pawòl, pa espri, e pa kò, e pa nanm, e nou menm mande padon pou sila yo ki atake pèsonalite nou, ki di tout sa ke yo ka vle. Yo pèdi limyè a, se pa fòt yo, men kwè nan tèt ou, kiyès ou ye. Epi gen respè pou nati a. Depi w respekte nati a, e ou pa bezwen satisfè moun lè w ap fè espirityalite. Sa se satisfè lwa yo, nati a, Bondye lavi a, ki gen tout pouvwa. Ke lapè ginen an sou nou tout. Pa la lumière que nous verrons la lumière. Mèt Kalfou, janbe malè. Mèsi a chacun de nous. Nou se fanmi, nou se zanmi. An nou met tèt nou ansanm. An nou kraze boutèy dodan nan. Paske se frè w, se sè w ki w ap detwi avè l. Janbe malè. Tout tan.